Mesye Jean, Jean 886 26, e ou ka pale mon frère, bonsoir. Bon, bonswa, m salye nou wi. Anfòm, mwen toujou anba live yo, mwen toujou anba live yo m ap tande. So, mwen pa moun ki gen pwoblèm imigrasyon, men ou konnen lè w gen fanmi, li toujou bon pou w aprann pou w ka ede yo. E se sa k fè mwen pataje live la avèk moun m konnen nan moman an ki gen bezwen. Mèsi, bat bravo pou ou. Mèsi, mèsi mon frè. Pi tapote, tapote, tapote. Pou live la rete cho, pou live la rete cho. Pa live non, pou show a rete cho. Se yon show li ye, se pa yon live. Wi, mwen pataje l avèk plizyè moun. M pa konnen si w t ap gade anba live la la. Mwen gen 2 biznis ke mwen pataje tou. Ok, ok, ok. Mwen pa t mande w eskiz pou sa, men moun sa yo se de moun ki ede aktivite. Mwen gen yon aktivite nan TikTok tou. E se de moun ki sponsor aktivite sa yo, ki aksepte sponsor mwen. E ke m fè advertising pou yo. Epi mwen ede, se sa sèlman nou ka fè, youn ede lòt. Men se sa, e sa cho sa fè. Nou menm, nou la pou nou pa gen yon pati pri, nou pa yon gwoup ki ap di depòte tout moun, depòte Chile, depòte Brezil. Nou ap senpleman.